Guys, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? E ansanm mwen vle fè nou viv kòman m t al fè yon ti vizit Orlando, nan kote yo rele Downtown Orlando. E l ap vrèman bèl, guys, l ap vrèman bèl. M ta renmen, menm jan m t ale a, m ta renmen yon jou nou menm n ale pou n al vizite Downtown Orlando. L ap vrèman bèl, bagay yo vrèman nice. E ou ka wè sa se yon lak ki devan an la a. Oh, bagay yo vrèman bèl, yo bèl, yo bèl. Sa se yon lak ki devan an. Epi nou kapab wè e machin k ap pase bò kote m. Epi ankò, yeah, sa se lak la, gen de se bèl edifis. E bagay yo vrèman, vrèman, vrèman nice. M ta yon lè pou nou al vizite, pou nou wè. Epi tout bagay yo, tout règ yo respekte. Ou menm sa m di w la, tout règ yo respekte. Tout moun sou liy yo, kote, oh, bagay yo vrèman nice, bro. Epi tou, m panse ke sa se volim 1 nan vlog la. M panse ke nan lòt yo, m ap montre nou kote lè m te rive nan otèl, kote m te desann. Vrèman, oh, e nou pral wè plezi nèt lè m rive nan otèl, kote chanm yo vrèman sexy, tout bagay nòmal. E sa se sou West Colonial Drive mwen t ap pase pou m t al downtown. Sa se yon motèl, motèl sa vrèman bèl. E malgre m te antre ladan, men m gen ti videyo tou ke m pa t gentan, m pa t rete ladan. Li bèl, men m pa t rete ladan, m t al nan lòt kote pito.